Oh. Depi w gen pou pale avè m, m ap tande w. Sista cheri. Sa k pase menm? Ou konnen mwen avè w. Se de sè nou ye. Konnen pou koze m se ou menm pou m rakonte. M gen yon ti patnè k ap koze ansanm avè m cheri. Se byen. E vre, men ou pa di okenn moun sa. Mwen pa di okenn moun sa, se sèl ou menm mwen rele m di sa. Men nou pa ka jere sa pou kont nou non, ann rele manmi. Manmi! Cheri! Manmi! Cheri! Manmi! Tèt chaje, timoun sa yo soti pou yo fè m fou. Mwen, pitit mwen. Sa n gen la, ki pwoblèm nou? Manmi. Kòman figi w fè pati konsa? Sa w genyen? Tèlman kontan. Yon ti gason nan ki ap pale ansanm avè m nan lari a. Tèt chaje. Kote w rankontre li? Nan lari a, wi. Etan m te nan lari a, m rankontre ansanm avè l, l ap koze ansanm avè m. Enben, ki relasyon w avè li? Nou renmen oubyen kisa? Ou reponn li? M poko reponn li non, m jis, m vin di nou sa anvan m reponn li, men li gen pou l vini la. Tèt chaje, m pa konn. Ou konnen jan papa w dedouble tchak! Kòman w pral anonse l nouvèl sa a? Enben, jan l ye a m ap di l. Pitit ou pa ban m Enben, se pou w vin avè li, m pa konnen. Lè l vini, li konnen kisa l a di. Men kilè pou m vin avè l, manmi? Ou ka vin avè l demen si Dye vle. Men oke, manmi. Pa ban m gwo je, pitit, ou pral fè papa di gen tansyon. Vin ak ti dlo pou mwen. Bon, ti pa gen okenn tansyon mwen la. Bagay sa mwen, ou konnen mesye sa, ou konn kijan l ye avèk nou menm, li jalou. Papa toujou gen foli tansyon. Chaje. Okenn tansyon l pa gen. M ap reziye m, manmi. Dakò, men n ap tann li. Men dakò. N ap tann li demen si Dye vle ti baz. Pral wè manman m ki pral fè foli tansyon. Dakò. Woy, kote madan Dedouble mezanmi? Si m te wè l m t ap rakonte l yon istwa jodi a wi. Humm. Paske nèg dreadlock yo, m tande dreadlock lage nan kase kay kounya. Mache ak ti bagay mwen pa pran kounya papa. M serye. Ah, se ou pitit mwen. Bonswa. Bonswa pitit mwen. Kòman w ye? Kòman m pa konprann. Kòman w ap pase sou papa w konsa? Alèkile o! Sèlman timoun m ap di nou. M gen 50 an m ap travay. 20 mi, m ap travay 2000 goud pa jou pou m okipe nou. Nou pa vle respekte m? Yon jou n a wè. Papa m gen yon. Pale non! Papa m gen yon ko. M koze. M gen yon. W ap vini. Sa m te wè nan rèv la se vre. Bon m se ou la papa. M gen yon ti jèn jan k ap koze ansanm avè m. Kisa? Ou gon ti jèn jan k ap koze ansanm avè w? Wi. Apa kaka, madan dedouble o! Kot sekou m? Kaka kare nan kay sa. Madan dedouble o! Wi. Kaka kare nan kay la. Tèt chaje, sa w gen? Genlè m ap travay anven. Poukisa? Francine di m konsa gon ti jèn jan k ap pale avè l. Madanm o, peze nen l pou mwen, wè si l gen lèt. E vre cheri? Wi manmi. Humm, m ap travay 2000 goud pa mwa pou m ka fè edikasyon nou. Se sa n ap pot ban mwen. Talè la, nou sanlè pote tèt mòp ban mwen nan kay la. Men m avè nou se de jou m pèdi. Enben fò w pale avè l, e pa konsa pou. Men, madanm, se pa konsa, se pa konsa, madanm, se pa konsa, se pa konsa! Okontrè, li di w, e si l pa t di w, li di w li gen yon moun k ap pale avè l, kounye a ou menm ap ba l konsèy pa w. A, madanm, M poko gen pitit, peze de men pou mwen pou wè si lèt sòti, m ap tande sa l ap di a. Men si lèt pa sòti, li de negatif. Cheri, ou renmen avè l deja? Wi, m reponn li wi. Apa! Ou renmen l? Wi. Enben, kilè w ap mennen l an? M te di w mennen l ba papa w. L ap vin, li deyò a la wi. Men fè l antre. Ou pa ka kite l deyò a, fè l antre. Apa m mele wi. M ka wè nou mele. Wi. Kòman w fè a? Men sa konsèy li mennen mwen nan kay. Men la mwen, tanpri, kouri, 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 men la mwen, men la mwen, oh! M pa yon vòlè. Ou wè pran bwat mete anba bwa w. Kisa nèg djed yo fè w? Ki pwoblèm ou gen avèk nèg djed yo? Nèg zòrèy pèse, sousi pèse. Ki pwoblèm ou gen ansanm avèk yo? Yo negatif. Moun sa yo negatif nan sosyete a. Men m pa fè pati moun yo tou mwen menm? M pa konnen. M pa fè pati lòt moun yo? Konsèy li? L ap touye m nan kay la. Cheri, ou konnen pè a pa ase dlo pou mwen, li pa renmen w pou mwen, ok? M renmen w anpil, ok? M renmen w anpil, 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 anpil. Wi cheri. Ok? Li mèt nan dènye, dènye, dènye minit. Mwen menm cheri, li mèt nan dènye minit. W ap madanm mwen kanmenm. M ap avè w kanmenm, li mèt nan dènye minit cheri. M konnen sa vrèman tris. Ok? Sa vrèman tris. Men li mèt nan dènye minit, m ap avè w kanmenm, w ap madanm mwen cheri. M ale. Lè m kadav, si w te janm k ap pran nan kay mwen isit la, cheve mòg sa yo, humm, bon, m p ap pè lekòl ankò pou jenn fi k ap mennen cheve mòg nan kay mwen mwen menm. Chita cheri, chita, chita, chita. Fò w poze w, fò w poze w. Ou pa ka konsa. M ap travay di 2000 goud pa mwa pou m fè edikasyon de jenn fi, gad sa y ap mennen ban mwen. Gad sa y ap mennen ban mwen. M fin kokobe, m ap travay nan fredi, m nan solèy, m nan lapli, m ap travay, m fè edikasyon de jenn fanm. Cheve mòg sa, se nou mennen ban mwen nan kay la. Antouka se lè m kadav. Cheri bwè yon ti dlo non, pase janm wè w fache la. Mami sa genyen? Sa genyen mami? Sa l gen la mami? Fè kòlè a jèn fi. Sa vle di tansyon gentan moute pa menm la? Wi, tansyon. Mami, mami m fè tansyon. Wi. E pa premye fwa non. Humm tèt chaje. Pitit mwen, Sa gen. Francely vle tuye m nan kay la. Sèl fò w. Francely di mwen li gen yon jenòm k ap pale avè l nan lari a. Kounye a l di m l ap mennen jenòm nan vini la. Lè m wè l al frape pòt, kondisyon te gentan kase pitit mwen. M wè yon cheve, yon nèg. Kòman kondisyon te gentan pa kase a, e pa pitit ou li ye, si gon moun k ap pale avè l e pa nan kay la pou l vin avè l. E pa nan kondisyon sa pitit mwen. Ou genlè m pou kont mwen nan kay la wi. Non! Ah papi ou konnen m renmen w Li fè bèl bagay li mennen l ba ou. Wi. M pa vle nèg djòk rasta sa yo, nèg lòk sa yo, nèg mòf sa yo, m pa vle yo nan kay mwen. Pot yon chanj ban mwen m ap pran l. Men nèg lòk sa yo m pa pran yo. Tèt chaje m ale, piga w e pou pale avèk pitit ou, Kounya w kite m nan men w pou kont mwen? Pou tansyon monte w pou jèn fi. Ban m di w papi, bon sa, ok, sa moun cheve trese yo genyen? Yo moun menm jan ak tout lòt moun wi, yo jis chwazi fon stil. Cheri pitit mwen, anpil nan yo negatif. Ok, m dakò, men si te pote yon nèg avèk vès ba ou, ou t ap pran l a bra ouvè, pa vre? Prefere nou pote yon moun k ap sakle ban mwen. Ooh, pa fè, pa fè kòlè, pa fè kòlè. Pa fè kòlè pou fo tansyon an pa pran w, pa fè kòlè, pa fè kòlè. Oh! Fo tansyon! Ah bon, m pran nan kay la. M mele wi. Ah papi! M mele! Bon e pitit ou li ye! M mele, bon. M pral pran malèt mwen. Kote w prale? M ap fout al andeyò. Ah papi, M ap kite nou nan kay la pou kont nou. Pou m wè mouda nou kòman n ap vire nan kay la. Sista. Cheri. Men papa m byen mal anndan wi. Hey! Mwen menm m pa konn kisa papa m genyen ki fè li pa renmen ti nèg la, petèt li dye. Bagay sa mwen m pa ka konprann li. Medam nou kontinye ap pale menm koze yo toujou. Papa nou byen mal anndan, fòk nou ba nou chans. Men mami, fon ti chita m fon ti pale ansanm avèw. Fon ti chita. Men mami banm diw, nou. fè tifi a wont devan ti nèg la konsa? Li pa bon pou nou fè tifi a wont devan ti nèg la konsa. Djed yo tou, yo gen valè yo nan sosyete a tou. E pa sak a vès yo sèlman ki gen valè non, yo menm tou yo gen valè nan sosyete a tou. Fòk nou sispann imilye moun, li pa bon konsa. Ou sipoze pale ansanm avèk papa m de sa, fòk nou pale avè l tou, e pa rete ap ranni sou li, ranni sou li, fòk nou pale avè l tou. Enben ok cheri, pa ba tèt ou pwoblèm, m pral jwenn ak papa nou epi m pral pale ok bebe? M dakò manmi. M ta swete w fè sa. M ale. Dakò sis.